Pandan anpil benefisyè tps ayisyen t ap prepare yo pou dat sa a, ki se vandredi 24 jiyè 2026 la, yon nouvo desizyon tribinal la vin chanje sitiyasyon ankò. Tribinal Federal Apèl la, medam mesye, pran yon desizyon ki bloke tanporèman administrasyon Trump lan pou l pa mete fen nan pwoteksyon tps ayisyen yo jan li te planifye pou jodi vandredi 24 jiyè 2026 la, dat ke administrasyon oubyen DHS te mete pou fini pou tps Ayiti a fini definitivman. Men kisa desizyon sa vle di egzakteman pou benefisyè tps yo? Èske tps Ayiti a vrèman li pwolonje? Èske benefisyè yo toujou gen pwoteksyon? Epi kisa ki ka rive nan pwochen jou kap vini la yo. Rete gade videyo sa ansanm avèk mwen jiska la fen paske sitiyasyon sa medam mesye li evolye de tanzantan lap evolye se youn nan rezon map ankouraje w tande videyo sa jiska la fen. Men avan ke nou antre nan detay yo kite n salye w ou menm kap gade videyo sila. Byenveni sou platfòm pa w la se yon plezi pou nou a chak fwa Dye lavi a ban nou opòtinite sa. Pou n antre lakay ou vin enfòme w de tout sa k ap pase nan aktyalite a. Si w se nouvo, m ap ankouraje w abòne pou n kapab grandi fanmi sa ansanm. Aktive klòch notifikasyon an tou a chak fwa n lage yon nouvèl emisyon pou w kapab jwenn li. Kite yon like pou nou sou videyo sa, se youn nan mwayen ou kapab ankouraje nou grandi. Poze kesyon tou si nesesè n ap reponn. E lè w fin gade videyo sa pran yon ti tan pou pataje l o maksimòm pou plis moun ka benefisye. Medam, mesye, administrasyon Trump lan te pran desizyon pou te mete fen nan tps Ayiti a. Daprè plan administrasyon an, medam, mesye, pwoteksyon an te dwe fini jodi a la ki se vandredi 24 jiyè 2026 la. Se poutèt sa, dat sa, medam, mesye, te vin tounen yon dat ki trè enpòtan pou plizyè dizèn milye Ayisyen ki te benefisye pwoteksyon tps la k ap viv nan peyi Lèzetazini. Men avoka k ap defann tps yo te kontinye mennen batay legal la devan tribinal yo, medam mesye. Se sa k fè li enpòtan, mwen gen yon odyo ke m pral fè n tande la pou nou tande l jiskalafen. Yo te konteste desizyon administrasyon an epi yo te mande tribinal yo pou yo pa kite tèminasyon tps la antre an aplikasyon jodi a la ki se 24 jiyè 2026 la pandan pwosè a ap kontinye. Medam, mesye, nou konnen jij Ana Reyes se jij ki gen dènye mo a nan men l, medam, mesye. Kidonk, DHS pwolonje dat sa a jiska 27 jiyè, kidonk nan 3 jou ankò. Nan dènye devlopman, yon tribinal federal apèl bay yon desizyon tanporè ki mete yon baryè devan administrasyon Trump la. Daprè enfòmasyon ki disponib yo medam mesye, tribinal la bloke administrasyon Trump lan pou l mete fen nan tps la avan 27 jiyè 2026. Kidonk, Jodi a la se te dat la, administrasyon an pa gen dwa pran yon desizyon avan dat 27 jiyè a, kidonk 3 jou ankò pwolonje sou tps la, paske jij Ana Reyes poko pwononse li sou ka sa a, medam mesye, èske jij la ap avanse dat la? Toujou, nou poko konnen. Sa vle di, medam mesye, dat 24 jiyè a, kidonk jodi vandredi a, pa t ap vin yon fen imedya pou tout benefisyè tps yo, jan ke administrasyon Trump lan te planifye l la. Men li enpòtan anpil, medam mesye, pou nou konprann yon bagay. Sa pa vle di tps Ayiti a definitivman pwolonje pou plizyè mwa oswa plizyè ane. Pa bliye, te gen yon batay kote ke yon pwopozisyon de lwa ki te fèt pa Ayanna Pressley, congressman, e congressman nan, ki te deja pase nan chanm depite a, epi yè nan sena li pa arive pase paske gen yon senatè ki pa ni pou ni kont ki koz e pwopozisyon sa li pa pase nan sena pou l te al rive jwenn prezidan pou l te siyen l, menm ke nou konnen prezidan Donald Trump pa t ap siyen e pou pwolonje tps la jiska 2029. Se desizyon ke Kou dapèl pran se yon desizyon tanporè ki gen rapò ak batay legal, medam, mesye. Pou kounye a la, sitiyasyon an toujou depann de pwochen desizyon tribinal yo. Nou vle pale e tribinal DC e nan Boston kote jij Ana Reyes ki te pran desizyon sa a pou l te mete stay sou desizyon ke administrasyon Trump nan te pran pou l te elimine TPS la le 3 fevriye 2026 ki sot pase a la. Desizyon sa tou medam mesye bay avoka tps yo plis tan pou yo kontinye prezante agiman yo devan lajistis. Li kapab pèmèt yo kontinye chèche dokiman ak enfòmasyon nan men DHS pou yo defann dosye a. Mentenan, an nou tande ansanm avèk mwen avokat Lunie Pierre ki pral ban nou plis detay non sèlman de dosye tps la e moun ki gen yon azil nan imigrasyon ou di mwens devan tribinal. Ann tande ansanm avèk mwen medam mesye. E mwen pote ti nouvèl sou tps, m pap mize sou tps lan. Jis bezwen fè nou konnen kisa ki te pase yè. Byen si nou konnen ke e kat travay moun tps yo, yo gen yon dat d'espirasyon de 24 jiyè ki se demen si Dye ve. Alò e yè Congresswoman nan te vrèman eseye pouse pou l wè si bill ki t ap ba nou ekstansyon pou 3 zan sou tps lan, si nou te ka pase bill la nan Sena a. Malerezman, gen yon farawon ki bloke l. So, li pa t pase nan Sena a. Se te yonn nan rezon ki fè ke nou te genyen post kote nou t ap mande moun pou yo rele senatè nan zòn yo. M panse ke batay la ap kontinye, men nou te konnen ke sa pa t ap fasil, sitou nan Sena a, paske Sena a, majorite a se repibliken. So, Sena pa sou sa. Ok. Kounye a la, jiska prezan, nou gen ti espwa toujou, paske e nou genyen desizyon ke Lakou Siprèm te pran. Byen si, dosye an toujou nan men yo jiska 27 jiyè. Pa kont, yo te voye dosye an bak ba jij Ana Reyes, pou yo te mande l pou l te fè kèk koreksyon, si w vle mete l konsa, sou dosye tps lan, an tèm de èske e tribinal yo dwe foure bouch yo nan koze sa, eksetera, èske tps, èske gouvèneman an te swiv lalwa lè pou l te deside kanpe tps lan. E pandan ke dosye a te nan men jij Ana Reyes, gouvènman te gen yon mache prese, kote yo te mande lakou dapèl si li te ka leve enjonksyon ke jij Ana Reyes te mete a pou te pèmèt yo kòmanse depòte moun. Ok? Jij Ana Reyes, lakou dapèl pa dakò, sa vle di ke enjonksyon ke jij Ana Reyes te pran an, li toujou la. Sa vle di ke nou gen pwoteksyon an toujou pou anpeche gouvèneman depòte moun ki gen tps. Kounye a kesyon an, èske gouvèneman ka toujou depòte yon moun ki gen tps? Wi. Sonje ke chak dosye diferan, chak bagay diferan. So, anpil fwa, e ka gen yon lwa ki jeneral, men li gen esepsyon ladan li. Byen si, si ou gen moun, ou gen tps kounye a la, w al fè yon krim, ICE pran w, eksetera, bagay yo p ap byen pase pou ou. So, li toujou enpòtan pou nou rete pridan. Mwen panse tou, bòn nouvèl ki genyen, se ke moun ki gen tps yo, ki te gen kat travay yo, ki t ap fini demen si Dye ve, DHS renmen travay a la dènyè minit. Mwen panse ke se demen si Dye ve ke y ap poste pou yo fè nou konnen ki lè e ki pwolongasyon ke y ap ba nou nan kat travay la e pou konbyen jou ke y ap ba nou l. Ok? Men antretan, pa al fè anyen mete tèt nou nan pwoblèm. Pa egzanp, si ou pa gen yon lisans ki valid, pa al kondwi nan lari a avèk yon lisans ki ekspire, sa pral mete w an kontak avèk lapolis, ki pral mete w an kontak avèk ICE. Kounye a, fokis mwen vrèman sou moun ki genyen opsyon yo ki ka fè ajisteman de stati yo. Gen anpil nan nou ki gen yon opsyon. Sè nou te fil pou nou an 2003, an 2004. Manman nou te fil pou nou, papa nou te fil pou nou depi 2015, 2016. Epi, anpil nan nou gen viza ki disponib, ki gen posiblite pou nou fè ajisteman de stati. M ap di nou, nou trè chanse, pa kite opòtinite an pase. Mwen te poste avan yè, mwen te di ke gen anpil nan nou ki ap jwenn email de NVC ki fè nou konnen ke gen yon viza ki disponib. Mwen gen anpil moun ki te ekri m ki di m ke yo wè yo gen viza disponib, epi yo mande m kisa pou yo fè. Mwen di lè viza disponib, se kouri al fè ajisteman de stati an. Pou moun ki gen viza ki disponib yo. Mwen gen yon gwoup de moun tou ki pa gen viza ki disponib, ki pa vle tann, ki vle al fè ajisteman de estati. N ap pèdi kòb lan, n ap pèdi tan. Ajisteman de estati se yon bagay ki koute, li koute anpil kòb, so si ou pa gen yon viza ki disponib pou kategori pa w lan, pa jis leve al fè yon ajisteman de estati konsa. Si ou te pase sou fwontyè an, ou vin marye avèk yon sitwayen ameriken, ou pa ka leve konsa w al fè ajisteman de estati. Li trè trè enpòtan pou nou konnen esepsyon yo, kiyès ki ka fè l, kiyès ki pa ka fè l. Gen moun ki ka jis leve konsa ki al fè l, gen moun ki gen lòt etap pou yo pase pou y al fè l. Byen si nou wè ke mwen te poste, mwen te gen, mwen panse semèn pase mwen te gen 4 rezidans ki te apwouve total, gen yonn ladan yo ki pa t fè entèvyou, sa se te mirak la. Epi mwen gen 3 lòt moun ki te gen rezidans yo ki apwouve semèn pase. Semèn sa a jiska prezan mwen genyen yonn ki apwouve, m ap tann lòt yo. Mwen vle fè nou konnen e mwen pataje sa avèk nou pou m di nou konsa ke yes, gen anpil nan nou bagay yo p ap mache pou nou, men gen anpil nan nou tou bagay yo ap mache pou nou. So, mwen pa vle moun ki kapab yo pèdi opòtinite an. Si w gen yon bagay, jere sa rapid, rapid, rapid. Moun ki gen tps yo, ki gen mari yo ki sitizen, madanm yo ki sitizen, m pa konprann poukisa ke yonn nan nou gen tps. M pa konprann. Sitou si nou gen pitit. Paske kounye a ou gen yonn nan nou, moun ki gen tps lan, moun sa a li menm menm nan avni l riske la, li pa konn si l ap rete, pandansetan li gen yon moun ki ka vrèman jere sitiyasyon an pou li.